Ou wè pa bò isi, lè yon moun ou vin isi, ou toujou try pou pa mache avèk yo. Paske le pli souvan lè w vini, ti papye yo ba w la, se pou nonb de tan ke ou genyen. Pa bliye ou gen yon pwogram, pwogram nan se pou 2 zan la. Fena kite m pale avèk pitit la pou l konprann sa m ap di la. Wi, men se pa le moman. Non, w ap gen papye pou 2 zan nan peyi a. Aprè 2 zan, si yo pa ba w papye ankò, sa w pral fè? Se sa k fè w pa t sipoze mache ansanm avèk moun avan. Ou te ka jwenn yon moun isi, ou marye avè l ki t ap ba w papye. Menm lè se peye Fedna ta peye yon moun, paske li gen lajan, l ta peye yon moun pou marye pou ba w papye. Wi, mwen gen lajan. Fè yon ok, fè piblisite pou mwen, m gen lajan. A bebe, konsa w pran l? M pa wè sa s on move konsèy non. Ah cheri, w ap ban m ti dezòd. W ap ban m ti dezòd. Lanmou an genlè diminye, sa k pase la? Cheri, ban m di w. Vrèman vre, sakrifis sa w fè pou mwen an, pa gen lòt moun k ap fè l. Paske, e pa nenpòt moun non Biden ni ap tonbe pou l di l pa prale, l ap kite, li p ap kite madanm ni dèyè. Li gen rezon pou sa. Kòman se sa? Non, li gen rezon pou l pè, pè di w, men toksik la pa ladan, ok? Bon, antouka. Lè w ap gade w nan miwa, ou pa wè li gen rezon? I don't know. I don't know what you're talking about. M pa la menm. Ah, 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 I got you. Tankou m di Fedna, bagay yo pa fèt konsa. Bagay yo pa fèt konsa. Sensèman, m ap di sa la devan mesye a, m ap tounen redi l ankò. Naya mwen m konn se yon timoun ou te ye, m pa t konnen kòmsi w te gentan gen mari Ayiti, m pa t konnen tout bagay sa yo pou ou pitit. Twò lontan n ap sakrifye n, yon lanmou n ap pwoteje. Soti lwen, nou goumen pou n gen yon bon demen. Kontan lavi sou. Bonjou, bonswa zanmi yo, kòman nou ye, sa kap fèt? Nap di byenveni a tout nouvo abòne nou zanmi pam, ou pral antre nan yon nouvèl fanmi ki se Bann Enfo. Ou menm ki deja lakay ou, ki deja abòne avèk chanèl Bann Enfo zanmi pam, nou ankouraje w envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la, afin ke chak videyo nou lage ou kapab jwenn li kote ou ye a zanmi m. Mezanmi jodi a nou vin la pou nou fè bèl rezime feyton sa kap dewoule sou chanèl Kòk Letan. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl Kòk Letan zanmi pam, nou konseye w al fè sa kounye a pou al gade bèl videyo sa ki se Sakrifis Pèdi. Manman zanmi pam son feyton ki bèl anpil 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 anpil. Nou konseye w zanmi pam san pèdi tan al abòne avèk chanèl Kòk Letan pou kab gade l. Nou menm sou chanèl Bann Enfo pou zanmi pam se rezime feyton an nou pote pou zanmi m yo. Ebyen nap pran ti repo zanmi m yo, nap retounen apre poz la pou nou kapab fè rezime feyton an pou nou. Nou swete ou pa ale zanmi m yo, rete. Ok ok zanmi m yo nou retounen apre poz la nap di mèsi pou pasyans ou pou fidelite ou paske ou tap tann nou pou nou kapab fè rezime feyton an pou ou zanmi m yo e san oubliye zanmi m yo nap di w sa ankò ale sou chanèl Kòk Letan pou kapab abòne avèl paske feyton sa pap jwe yon lòt kote ke sou chanèl Kòk Letan zanmi m yo ebyen zanmi m yo nap antre nan manman koze a nap gade kote ke Kòk Letan ki ta pral prete kòb la nan men zanmi l lan, e zanmi l lan te gentan prepare yon plan pou li, misye te gentan prepare yon kou pou li nan yon sans pou l te fè maji pou Kòk Letan pou Kòk Letan pa t pati. Paske li di kòman fè ke tout moun ap pati kite l la, li pa ka pati li menm, ebyen fò l te fè Kòk Letan rete. Men chans pou Kòk Letan, Nina ki rele l nan telefòn li di li li tounen paske p ap gen pwoblèm kòb, e Fedna fè l konnen ke e lè rive otomatikman l ap vin travay. Men malerezman, men Kòk Letan te vle, te pèsiste pou l t al pran kòb la. Poutan, se Boutik ki te travay li jan vle, te gen yon plan ki te monte pou Kòk Letan te rete ann Ayiti. Mezanmi, se yon feyton ki bèl anpil, feyton sa ki rele Les Sacrifices Perdus. Ou p ap jwenn li lòt kote ke sou chanèl Kòk Letan. Al abòne avèl pou w kapab gade bèl feyton sa zanmi m, paske nou menm sou chanèl Bann Enfo Plis la, se rezime feyton an ke nou pote pou ou. Men ann gade kote Kòk Letan vrèman enève paske mennaj li fè l, madanm li fè l pa al dèyè kòb la, e poutan e kou l pa konnen sa ki te sere pou li. Mezanmi, se yon feyton ki bèl anpil, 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 anpil. Ebyen, n ap gade Jamesley k ap pase sou kote sou madan Pè Jòj, men madan Pè Jòj pa janm ka dekouvri sa. Paske Jamesley ap rekonfòte dam lan vre. Jamesley vin travay ak dam lan, li pa janm travay ak dam lan menm. Se pawòl pèsonèl, se pawòl vi prive dam lan li vle pran ansanm avè l. Li pa janm travay avè l vre. Se vre m ka konprann lè w gen yon zanmi, fò zanmi an ankouraje w, fò zanmi an mete lajwa sou kè w, se vre. Men Jamesley pa janm vin fè sa l vin fè a. Men dam lan pa janm wè si Jamesley t anbèl, si Jamesley tou, se dèyè l bezwen, li gen yon ide pou ta antre nan vi dam lan. M ap pale de madan Pè Jòj. Ebyen, se la Jamesley envite dam lan pou sòti. Dam lan gentan fè l konnen li p ap ka sòti, paske mari l vrèman frajil. Men Jamesley la toujou la pase sou kote pou manzè priyorite lajwa l. Se vre m ka konprann. Fò w priyorite lajwa w, men se travay w vle travay avèk yon moun. Li te gentan ba w yon ti kal, yon ti fach de pwoblèm li. Ou pa dwe pèsiste rete la ap domine sou ou pou pwoblèm lan. Mezanmi, se yon feyton ki bèl anpil. N ap gade kote ke Biden, moun yo antre nan Biden, pale de kòk li tan, atot madanm li, yo antre nan Biden. Men Eva gentan mal gade kòk li tan. Paske devan kòk li tan, li di mennaj, li di kouzin li konsa, li pa t sipoze antre avèk mennaj li, paske konnen li pa t gen mennaj tou li menm. E pou l te vini pou kò l, chans pou l te ka jwenn yon moun pou marye avè l, paske aprè 2 zan, li pa konn kisa k ap pase. Li mennen yon moun dèyè do l ki pou vin mare l, li pa konn kòman sa va ye. Mezanmi, se yon feyton ki gen anpil sipriz ladan l. Pil sipriz, pil sipriz, pil sipriz. Malgre Fedna ap fè Eva si pou Eva sispann pale, men malerezman, sa k te sou kè Eva, fò l te di l. Mezanmi, di nou ki kote w ap gade feyton sa, paske se yon feyton ki bèl anpil, se yon feyton ki gen anpil egzanp ladan l. E di nou ki kote w ap gade l, nan ki peyi ou ye, non w, afin nou kapab bi fò pou zanmi nou yo. Ebyen, n ap gade Master. Master k ap mache fè moun desepsyon pou madanm li. Master ki jwenn Biden pou l ale, l pa ale, paske lanmou vle fè l fou, lanmou pote l ale, lanmou fè l dekontwole. Ebyen, n ap gade ke Master ki vin kot madanm li, li vin di madanm li ke li pa gen zanmi, li pa gen zanmi, li pa t fè sa ditou, ditou, ditou. Kòman fè ke pou yon zanmi di l pou l kite madanm li, pou l ale. Ebyen, se la madanm Master di cheri, dezole, ou te sipoze ale. M te konn pale avè w de sa deja, ou te sipoze ale. Ebyen, Master di, bon cheri, m pa gen pwoblèm mwen menm, m pral chache yon moun ki pou fè Biden pou mwen, pou Biden nou tonbe menm lè. Tèt chaje zanmi. Tèt chaje. Ebyen, se la a, madan Biden fè, madan Master fè Master konnen li gen pou l al kite l anvan, paske li pa usa, li pa moun k ap òganize Biden nan. Kòman fè bezwen konnen pou Biden yo tonbe menm lè. Li te jwenn chans li, malerezman li pa t ale, li menm li prale ansanm. Anvan l. Mezanmi, se yon feyton ki gen anpil sipriz ladan l. E pou rezon sa tou, tit feyton an se Le sacrifice perdure. Ebyen zanmi pa m yo, sa gentan remake tou, sa gentan fè nou santi Master sakrifis li te fè, li pa t al nan Biden avan madanm li an, sa yon siy ki pwouve m ke madanm nan gen pou kite Master. E lè madanm nan kite Master, kòman Master pral reyaji? Èske Master ap tou fou? Paske Master te vrèman kwè nan madanm li. Master te tèlman kwè nan madanm li, menm kouzin nan ki te ranpli Biden pou li, ebyen malerezman pou jiska nos jou, misye pa janm pale avèk kouzen an, li te menm di l pou l voye di l konbyen kòb li depanse pou li, pou l te ka voye l ba li. Mezanmi, jan nou di w lan, se yon feyton ki bèl anpil, nou ankouraje w san pèdi tan, al sou chanèl Kòk Etan pou al gade l, ki se Le Sacrifice Perdu. Nou menm se analiz, se rezime feyton an ke nou fè, ke nou pote pou ou. Nou swete w zanmi pa m, abòne, kòmante, like. Abòne zanmi m yo, kòmante, like, envite zanmi w, fè sa afin ke sa va pote anpil fòs, kouraj, sa va ede chanèl la pwogrese, agrandi. Ebyen se la nou kanpe avèk analiz feyton zanmi pa m, n ap rankontre nan lòt videyo. Mèsi paske w te aksepte pran ti tan sa ansanm avèk nou. Mèsi, mèsi, ke Bondye avèk nou.